Depòte tou. Kowòch. Come on, come on. Apa se kafe w chita w ap bwè w pa esplike m sa k pase. Sa k pase la? Maslin nan prizon men. Nan kisa w mete m la Maslin? Bon, mezanmi nan kisa m tonbe la seyè? Tell us about the X20s. We need information. But I don't know. See, right now, you're pissing me off, baby. Let me tell you something about Haitians. Haitians come over here and they do whatever they gotta do to make money to send it back to their family. It's about survival. Why would they give us Don's name with this guy's information? They asked me to deliver a letter to family. I deliver letter to family. That's all I know. The boss still wants her money. Li di w si w pa ba l lajan l jodi an, wè bèl ti kawòt sa w gen chita lòt bò a, n ap graje l byen graje, n ap flanke l sou yon plat salad epi n manje l. Come on, John. We have enough evidence to deport the guy. The guy has the information we need. We don't want to turn him over to immigration. Oh, Ayisyen w ye? Oh, mèsi Seyè! Tande, monchè, gade, wè, m gen fiyanse m nan, fiyanse m pa konn kote m ye, monchè, pa kounye a m ap fè yon ti goumen la, m di w frè m pou m jwenn yon ti apèl pou m ka rele pou fiyanse m nan, pa gen moun ki konn kote m ye, e menm li menm li pa konn sa k pase m nan non. Mezanmi, lè m di w sa. Maslin pa nan afè avèk polis, kòman l fè arete Maslin? You will not be going to Haiti if you cooperate with us. Oh, I will talk. Understand? I will talk. I will talk. You will talk? Yeah. You will talk? Yeah, I will talk. You sure you tell? Wi, no Haiti, I will talk. Depòte tou. Corruption. Coming soon.